L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay. Alo. Getro, bonjou. Bonjou, kòman nou ye? Nou la, nou la. M pèdi apèl ou yè swa, eskize. Nou te nan etaj la, wi. Ok, nan etaj la, nan etaj la. Monchè, m te gen yon nèg, m di egzakteman nan kay la. Èske yon nèg ki di yo menm se nan makèt yo ye, se pa nan mache. Wi, wi, wi. Sou pwen sa a, nou te ka jwenn yon akò kanmenm. Donk, sa vle di nan makèt se des acheteurs potentiels, pa gen kliyan. Donk, sa vle di achtè kò imen an. Wi, alo, Duclos? Donk se sa pwoblèm nan ki fè jis kounye a ankò nèg yo pa tounen chemen. Enben DP, sou pwen sa mesye yo pale a, nou prè wi nou menm pou nou negosye avè yo, paske lesansyèl nou gen yon bann bagay pou nou regle ansanm. Wi, bon, nou konnen sa, men nou e konpòteman ki devlope a. Maestro Biswit. DP bonjour. Frè m, kouman nou ye? Bon, nou wè yè menm salye nou pa t ka salye, nou te konprann sitiyasyon an. Non, m wè anviwònman, m pa okipe nèg ki. Okontrè, ban m di w yon bagay. Ou di w, lè w fin moute a, pa vwa entèpoze, tou de PM yo te sou lakou a. Ok. Aprè, lè w pase a, ou di w pa t fè koudèy la, e PM William te la. M pa gade sa. Wi, li t ap pale avèk depite Hyppolite. E bagay, apre sa, apre yon inèdtan apre, PM Lapin te vin pase tou. Mwen m te tande DP. Mwen jan m te di w la, paske lè w vin rele nou, e telefòn nou te nan chaj. E atravè wout ou di nou an, nou sanse oke. Lidèchip la, se nan men w li ye. Se ou menm k ap jere tout bagay, ou mèt annik di nou o moman opòten sa nou dwe fè e menm kote a. Paske, pandan pwoblèm mwen genyen an, m di w se de aktivite mwen, m pa tèlman enterese a yo, m pa lye ak yo. Bon, se sa fè m wè m pa twò fo ladan l, se pa bagay pa m. Mwen m pa, se pa domèn m konn entèveni ladan l. Mwen nèg yo se. Enben se sa k fè nou di Mèt Sonn sa se yon favè w ap fè nou e se akoz de Mèt Sonn tou wi ki fè w rive la avè nou. Èske w konprann? Se yon machandaj nèg yo ap fè donk etsetera. Bon sa vle di nou menm tande e nou pa vle al fè anyen ke n ap tann ou. Wi, bon n ap gade sa k posib. Ou konprann, pa gen pwoblèm non. Nou le ton nou menm nan. Ou mèt annik di nou, wi, ou mèt annik di nou 2 zè, nou di w 2 zè. Ou di n 3 zè, nou di w 3 zè. Nou deja. La konklizyon se ke nou t ap tann e nèg yo te tire konklizyon an, men sa yo fè, epi sou baz sa a nou te fè gaz la. Wi, paske. Yo menm, e nan entansyon yo, se pa ensi yo pwosede. Bon, nan entansyon yo se ke yo foul epi yo pran lawout. Enben bon, tande, tande, tande. M byen kontan ke ou di nou sa. Dayè, ban m ba w egzanp. Mwen menm m te di lòt moun nan ke nou menm garanti nou se ou menm, sa vle di ke nou pral di se pwose, se fòmil lan nou pa t genyen, okontrè, nou t ap sipoze fè fòmil lan. Mwen menm, franchman, li te yon ti jan trè deranjan pou m al, paske jan m wè nèg yo ap fè machandaj la, bon, m te pito te sere kanpe gade l, san m t al angaje m nan yon pwosesis, epi apre pou gen entèwogasyon sou li. Non, pa fè sa, okontrè, lè w fè, ban m di w yon bagay, lè w fè sa pou nou, ou politikman, Ou ban nou elan politikman, ou ba Nepson yon elan tou. Paske misye gentan trè apresye Nepson kòm jwè pa l, e l ba l garanti pa egzanp, lè sa n t ap pale de 3 bagay ki pi enpòtan yo, l di Nepson kounye a e 2 paske li menm ofisyèlman par le biais de DPA li deja ofisyèl. Èske w konprann? Ok. Sa vle di men sa n ap fè. M ap tann Nepson la pou m di Nepson ke se fòmil lan ki pa twò fè nèg yo plezi, n ap chanje fòmil. Bon, gade sa. Anben ok DP, bòn jounen. Mèsi, wè. Mèsi DP, mèsi, bòn jounen. Se konsa. Kit yo ki atè, donk pòt an vit la pou kote sistèm son atè, sa di w kisa depite? Li wè se pòt la, se li ki te genyen espas ki genyen son yo, donk mwen panse petèt li te fèmen, e kòm moun kòlèg ki t ap fè aksyon sa a te bezwen kanmenm andikape sistèm son an, pou asire yo ke plen jodi a li pa posib. Donk mwen kwè ke, tankou m di deja, se yon estrateji parlemantè, yon estrateji de konba. Moun ka genyen dè apreyansyon pa rapò a sa, men fòk nou trete l antanke tèl e ke l'avenir dira le reste. Luni. Wi, Denel. Pèmèt mwen poze depite a de ti kesyon, silvouplè. Wi, Denel, bon mesye. Depite Lumeran genyen estidyo a ki gen de kesyon pou nou pral pèmèt. Denel, ou mèt ale, n ap tande w pou kesyon. Wi, alò, depite Lumeran, nou salye ou. Talè a, ou sot di konsa, se pa estrateji ki te defini an. Rekòmanse, Denel, rekòmanse. Wi, alò, depite, ou sot di talè a, se pa totalman estrateji sa ki te defini an gwoup minoritè a. E kòmsi m gen enpresyon ou sipri de reyaksyon. Alo, Denel? Alo, wi. Alo, alo? Wi, wi, ou tande mwen? Alo? Alo, Denel? Wi, wi, Luni, Luni, ou tande m? Wi, mwen tande w, mwen tande w. Ok, depite. O nivo de gwoup la, gen plizyè estrateji. Efektivman, jiska 2 zè di maten, on était ensemble. Men, gen 2 kòlèg, gen 3 kòlèg ki pa t prezan, ki nan aksyon an. Pa egzanp, kòlèg Exantus pa t nan reyinyon nou te fè yè swa, kòlèg Bossé pa t prezan. Donk, il arrive que en menm tan, nou t ap defini yon estrateji pou n te prezan, pou n te andikape seyans lan, men yo menm, yo gen yon lòt previzyon e ke yo mete a egzekisyon. Donk, nou menm, nou pa gen, nou gen dwa pa te sa, se li nou te defini kòm aksyon, men ils l'ont déjà fait. Donk, ils l'ont déjà fait. Nou menm, nou p ap di nou solidè avèk yo a 100 pou 100. Men m ap di ke c'est une stratégie ke yo devlope. Mwen Se pa yon dezakò, depite. C'est un moyen pour handicaper la séance. Donc, ils ont défini ce moyen et mwen panse ke yo fè sa yo te kapab fè nan pa rapò a sitiyasyon an. Depite Lumeran, depite Lumeran, èske se pa yon dezakò paske il est bruit ke gen de depite sa yo ki poze aksyon sa maten an, ki pa fin twò kontan oubyen twò dakò avèk pozisyon, lefèt ke w siyen rapò sou ankèt k ap mennen sou dosye premye minis lan. Men se pli ke nòmal, on est un groupe, nou pa gen menm konpòteman, nou pa genyen menm kapasite de reyaksyon, donk chaken li reyaji an fonksyon de kòman li apresye kesyon an. Sepandan, j'ai expliqué aussi aux collègues que mwen efektivman apoze siyati mwen au bas du rapport aprè ke nou fè yo pran an konsiderasyon yon ansanm de rezèv ke nou genyen, e lè rezèv ke nou genyen, l ap prezante a Lasanble, e mwen te di yo, nwa su blan, se maten menm pou yo kapab Depite, malgre w gen de rezèv ou siyen? E se sou baz, pa bliye ke youn nan bagay pou nou te fè, se ke pou nou pa t prezan nan komisyon, e sa nou te defini avan. Lòske yo te jwenn antant pou yo voye nan komisyon an, si nou entegre komisyon an, donk otomatikman, lè desizyon se desizyon kolejyal, donk se la majorite. Mentnan, sou baz rezèv dapwòch metodolojik ke nou genyen, nou fè valwa de yo, e pou nou kapab fè rezèv la prezante nan asanble, fòk nou omwen ekri li e valide l. E nou valide rezèv yo, e kòlèg Milien e mwen, nou siyen rezèv nou, ke nou anekse a rapò a, ke nou di lè posib pou yo prezante l, tout moun ap pran konesans de yo. Donk, men se nou tou lè de ki te fè pati de komisyon an ki siyen l? Nou tou lè de siyen lè rezèv atache a rapò la. Donk, lè rezèv son la, nou siyen. Men an kèlke segond, kisa rezèv yo ye? E mwen pa ta vle o depa. Dayè, ban m di w, nou te gen 2 arete ke n travay sou li. Gen yon premye arete k nou yon kabinè. Pandan tretman analiz yo, genyen 5 manm ki demisyone. E mentnan li rete pou nou kontinye devlope agimantè sa a Lasanble pou ke tout un chacun puisse être informé de rezèv ke nou te fòmile nan kad travay nou. Bon, depite, dènye kesyon anvan nou voye w ale, depite. Sou konsènan rezèv la, gen anpil moun k ap swiv e demach minorite a. Dènye seyans mizannakizasyon an, yo wè nou te gen dokiman nou mande, yo te ba nou 21 pousan ladan yo. Nou t ap mande pou yo aplike regleman enteryè, regleman entèn. Nou te menm mande prezidan an pou l te verifye kowòm anvan l fè vòt. Li te pase out de sa. Poukisa rezèv la nou kwè fwa sa a li ka sede avèk nou? Non, ou ka konprann reyaksyon ki fèt jodi a, se swit a konpòteman sa biwo a te adopte. Donk sa vle di à toute action il y a une réaction. Se paske le biwo li t ap konpòte l de manyè anachik, de manyè abitrè e ilegal, ki fè ke de sèten kòlèg e ont jugé nécessaire de donner réponse appropriée au bureau et à l'Assemblée, à la majorité. Donk aujourd'hui, pa bliye ke lè w ap travay yon rapò, li gen 2 kote, il y a la phase technique, il y a la phase politique. Donc techniquement, il faut dire ce qu'on a constaté. Maintenant, lorsque techniquement ou fin di l, genyen de eleman ki pa pran an konsiderasyon, il faut quand même ou jwenn yon espas pou mete l, enben ou jwe la stratégie pou l'insérer, et ensuite w ap pase nan faz politik la, e mwen panse se nan kad sa nou ye jodi a. Men depite, èske yon moun kapab, si yon moun rete l di konsa, ah sanble gen yon malèz anndan gwoup la, èske li twonpe l oubyen li gen rezon? Pa gen malèz anndan gwoup la, men m ta ka di gen yon mank de koezyon, gen yon mank de kowòdinasyon, e se sa ki fè seyans de mizakizasyon an te genyen tout ti eka sa ladan l, paske nou pa t totalman antann nou sou la position à adopter. E jodi a ankò, nou pral konprann ke on était d'accord qu'il a fallu handicaper la séance, men tout moun pa t sou menm estrateji. Mentnan, la stratégie, yo itilize l, nou menm nou pa genyen pou nou kòmante l, pou nou kritike l, nou genyen sèlman pou nou di, bon, les collègues, ils ont agi, nou gen dwa pa t dakò. Se te sa m te genyen kòm posiblite, men se sa yo itilize, donk nou oblije tolere yo nan aksyon ke yo poze. Depite, an nou ta mete yon kad figi, ta gen seyans Tullia Michel la, èske nou te gen posiblite pou n ta wè menm sa k te rive sou CEN an, pou n wè 2 depite de la minorite vote Fritzulia Michel, menm jan te gen depite minorite ki te vote CEN an? Au niveau du groupe, il a été clairement dit, et jusqu'à hier soir, ke pa gen okenn manm nan gwoup la k t ap vote Fritzulia Michel. Et c'est connu de tout le monde, jusqu'à preuve du contraire, on attendait et nou rete fè konfyans a tout moun ki te di pa gen youn nan nou de la minorité qui va voter pour déclaration de politique générale. Nou konnen on est minoritaire, on ne peut pas empêcher à la majorité de faire passer son loi et son autorité, men nou sèten ke au niveau de la minorité, nou te konvni ke pèsonn nan nou pa pral vote pour ce gouvernement. Mwen menm, mwen te di vòt mwen an koni deja de tout le monde, puisque j'ai été commissaire au niveau de l'équipe et j'ai formulé des réserves, m ap pran yon vòt d'abstention, paske mwen pa ka aji à la fois comme juge et partie, men se klèman di qu'aucun d'entre nous pa pral politique générale pou premye minis lan. Menm dans les discussions qui ont eu entre les blocs. Vòt abstansyon an, depite, se yon vòt jwèt li ye. Nan vòt se pou ou kont. Nan vòt depite se pou ou kont. Depi ou pa pou ou kont, gen entèpretasyon yo ka bay avèk abstansyon an. Je vous donne la garantie ke pèsonn nan gwoup la pa genyen pou yo vote pour la politique, pour la déclaration de politique générale d'aucun gouvernement qui émane de pouvwa. Wi, men depite, fò w tande sa m di w la. M di w nan vòt, se pou ou kont. Depi gen abstansyon, li lye a entèpretasyon. Non, genyen 3 modalite de vòt ki defini. Se yon pozisyon trè anbivalant. Pozisyon trè anbivalant pa rapò o fèt ke mwen te komisè. Lè w komisè, ou travay yon rapò, ou prezante l, ou aji ladan l, ou genyen de minimòm de konsiderasyon ke w dwe bay tèt ou. Donk mentenan, pa rapò a sitiyasyon jounen aujourd'hui, il n'y aura pas séance, donk nou pa wè mwayen pou ke biwo a di l pral fè seyans. E mwen te di depi le jour de la séance de mise en accusation que c'est apparemment la dernière séance que la Chambre des députés ap òganize. E jiska jodi a, nou sou. yo la vwa ke l'affaire de Miragwàn soit la dernière pour cette législature. Vwala, mèsi anpil, mèsi anpil depite. Luni, Luni, Luni. Wi. Alo? Alo, alo? Wi, Luni, kounye a nou tande w. Ok, jan n sot di l la, nou t ap fè ti pale talè a la avèk depite Gran Gwav la, Jean Marcel Luméran, ki apiye aksyon ke kòlèg li yo poze. E ann fè ti remak sa a sou Denel. E dam nan ke dimanch al pale avè l ki te di Beniten manti l ap bay negosyasyon, sèke youn nan yo potko rantre nan zòn sitèksyon an ye a. Nou pa tande w, Luni, ou pa tande w byen, ou mal pase, Luni, nou pa tande w byen. Ou mal pase la. Non, non. Mwen di w ke moun sa yo ki t ap di Zenith t ap bay manti, lè n pale de sistèm son pou te nan zòn sa a vit la kraze a, moun sa yo ki te di se manti y ap bay, se kounye a la yo rantre vin gade anndan an. Sa vle di menm yo menm tou yo pa t konnen si l te kraze, yo potko rantre. Donk se kounye a yo rantre vin gade. Donk yo oblije w ap wè dam nan ki vire tou piti, ki pa menm gade menm ki vire l ale. Men se dimanch a Rivenson ki t al pale avèk yo, mwen menm e travay mwen m ap fè mwen menm. Donk se kounye a yo rantre yo vin gade epi yo sòti. Ni 2 medam yo, ni mesye a, se kounye a yo rantre, yo vin gade anndan. Lè n t ap pale de nan zòn. Petèt yo te rive bò biwo a, yo pa t rive bò sistèm son an kote n te di vit sa li kraze, gen premye batan ki tonbe.